Pechè nan Latibonit resevwa èd nan men gouvènman ameriken pou pwoteje prensipal sous revni yo, ki se pwason dlo dous. Gwo pwojè sa a, ke yo rele DID, gen pou objektif aprann peyizan nan Monwi nouvo estrateji pou jere resous natirèl yo. Men tou, kouman pou manm nan kominote a mete tèt yo ansanm pou rive jere biyodivèsite inik ki genyen andedan basen sa a. Nou gen lòt asosyasyon tou ki ka jwe yon wòl pozitif nan etan an tou, ki ka anpeche, pa egzanp, asosyasyon plantè yo, se si ke yo gen yon wòl pozitif e negatif sou etan an. Nou gen chabonye yo, nou gen dòt moun k ap siyè de planch yo, etsetera. Donk, se reyini a moun sa yo a fè an sòt ke moun yo konprann ki enpòtans resous la e fè an sòt ke moun yo ka met ansanm nan kominote a pou jere resous la. Jesyon resous yo kòmanse avèk kreyasyon kat. Ok, men men, m pral fè koreksyon sou sa, epi apre sa pou n ka gen yon kat final. Manm asosyasyon 12 lokalite yo desine kat ki endike anplasman jaden yo e ki kote pou jwenn dlo. Yo konpare kat yo ak imaj satelit epi itilize yo pou kreye zouti ki pi efikas pou travay latè anndan kominote a. Yo fè, pa egzanp, des cartes de conservation de ressources, des zones d'intervention, des zones de non-intervention, des zones dégradantes, des zones non dégradantes. Sa ede moun yo planifye a zòn pou yo fè tèl aktivite ou yon lòt. Youn nan priyorite DID se ede agrikiltè jwenn solisyon altènatif pou rive plante sou mòn yo. Gras ak yon patenarya ak Ministè Agrikilti, DID pral konstwi enfrastrikti irigasyon, rive kontwole dlo k ap soti nan mòn yo, pral ede kominote a konbat ewozyon, ogmante pwodiksyon agrikòl la, pwoteje pwason k ap viv nan dlo dous e nan lanmè. Abitan nan zòn nan prè pou apiye chanjman sa si l pèmèt yo fè kòb. Tankou lè y ap koupe bwa bò etan an. Bon, malgre menm lè nou ta pale ansanm avèk yo, yo yon ti jan pa ka tande, men se jan peyi an ye a. Paske tout moun lib, tout moun fè sa yo vle. Paske ou menm, lè w al di moun nan kanpe pa fè sa, fò w ta gen yon bagay pou di l men piga l fè l, men si w pa di l men, li oblije fè l. Paske se li l gen pou l viv. DID envesti nan antreprenè lokal k ap fè lajan pandan y ap prezève resous natirèl. Pa egzanp, elvè myèl yo. Nan lane 1997, mesye yo pa t gen anpil rich. Men gras ak sipò DID, yo gen kounye a 40 rich e rive pwodui prèske 1600 kilogram myèl chak ane. Elvè yo atann aske yo gen 200 rich an 2011. Yon rich kapab ba w 20 kilo myèl, ki egal a anviwon 4 galon. Chak galon ka vann 300 dola, 4 fwa 300, 1200 dola. DID resevwa 18 milyon dola nan men USAID. Òganizasyon an ap travay aktyèlman nan Monwi ak Lenbe pou rann anviwònman an rantab. Kankou rive pwodui myèl nan yon plantasyon zoranj. Isit la, abèy ak polinize flè ki pita pral bay fwi ke peyizan pral ka vann, kidonk plis gen myèl, plis gen fwi, konsa ap gen plis pyebwa pou rebwaze Ayiti. Nan kad pwogram sa tou, avèk pwojè DID lan, nou gen anviwon 40 mil pyebwa ke y ap ban nou pou nou plante. Nou deja plante anviwon 8400 deja. Donk kounye a n ap tann lòt stòk ankò pou nou kontinye plante tout nan mòn nan. Nan premye tan pou nou pwoteje anviwònman an e dezyèm tan pou fè nou fè lajan tou. Nan ranfòsman jesyon kominotè, DID ap ede popilasyon nan Monwi pwodui plis, pwoteje anviwònman lakay li e viv pi byen.